konprann. Ou vire ou kite manje la nan dife a la wi, Natou. Oh, m te vle sa. Medam, nou mèt ale, n ap ale. Se konsa granmoun ba timoun fè bagay. Timoun kounye a pa respekte pèsòn. Bliye sa. Hello, mesye Jacob, sa k ap fèt? Oh, ou la? Quelle surprise, man! Ou pa t di m si w t ap vini. Ebyen dakò, dakò, m ap vin chèche w. M ap vin ouvè pou ou. Hello chérie! Où sont les enfants? Ay, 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 chalè, chalè, chalè. Monchè, chalè sa ba l pwoblèm wi. Ay, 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 m pa ka, m pa ka. Chalè a kòmanse ba l pwoblèm wi. Wi. Ah, apa mwen vin chanje machin papa. Monchè, reyalite a kisa l ye? Depi w gentan gon tan w ap sèvi a bagay la menm, ou rive yon moman ou vle chanje men w. Ou pran lòt, ou pa kite abitid la nèt. Se enpòtan, se enpòtan menn, se enpòtan. Oblije. Men sa, pa gen chwa non. Nou pa gen chwa menn, fò n viv, fò n viv. Cheri! Cheri! Tanou! Tanou! Ou wè Dave? Dave, se papi w ap rele. Bòfrè. La famille. Bon. Kòman ye sista? Byen. Anfòm? Mezanmi. Moun yo demwazèl wi. Sa k ap fèt jèn jan? Bon, cheri. Ah, mwen kontan wè sa. Ou pa wè jan Jacob chanje? Nou mete n alèz, mete n alèz. Mezanmi cheri. Ah, se lòt bagay wi. Mete n alèz, mete n alèz. Men vin non, vin non. Non, ban m al pran yon ti dlo m. Oh, ok, ok, sa va, sa va, sa va. Ah, pitit fi m, yo ban m repòtaj, yo di m e bèl mwayèn wi. Wi, tonton. Ayayay, sof ke Dave, m pa tande son sa non, fò w ban m li tou wi papa. Non, ou konnen, kòmanse ti jèn la, ou konprann? Non, lekòl la. Men sa mwen ak nèg sa kòmanse ti jèn. Ou konprann? Epi lavi a ladan, ou konnen, lekòl la, e sa trè trè enpòtan. Fò w pase ban m ti vit pi souvan tonton. M ap fè sa monchè. Wi tonton, e dènye machin m te wè w sou li a, li vrèman rive sou mwen. Se m gon jounen koulè m bezwen al nan la, m pa konn si w ka jere m non. Paske papa m toujou ap fè fòkè, oubyen li toujou soti. Chak lè m mande li, l ap poze, li pa vle ban m yo. Li al lage machin nan men m. Kounye a bon machin pral kraze moun nan lari a. Bon, e m panse ke ou pa gen pèmi de kondwi non. Ah, non, non, depi m di se Jacob machin nan ye mezanmi, e tonton. Non, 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 leta se pou tout moun. Il est vrai ke m se yon chèf, Men, sa pa di paske tonton w chèf ou ka fè sa w vle. Oh, ok. Mèsi sista. Enben, e sa misye refize konprann nan? Li panse l ka fè tout bagay nan lavi a. Non, non, se pa vre. Li panse l ka fè tout bagay epi se fini. Men mennaj se nan bouch a moun, nan lari pou m ap tande ap pale. Bon, petèt, antouka, Jacob monchè, e m pa konn, m fon ti pale ak mouche mwen tande. Paske petèt pa yon ze mwen ka vin pa lage, omwen ou l ka plizoumwen di w. Non, si w pale de lari, si w pale de lari, pa gen kominikasyon nan kay la. Sa yo tonton, nenpòt sa m bezwen ban wi. Non, non, prensip, prensip sa nou konnen sa. M ap bay kòb, men ou konnen prensip la li, fò l aplike zanmi. Misye toujou ap ba l pwoblèm, fè dezòd nan lari a, gen ti fanm pasi pala e nan lari a pou m ap tande sa k ap pase. Bon, ou wè yè m oblije fache ak madanm an m. E pou sa. Antouka, cheri, eskize m pou sa ki te pase yè a. Pa gen pwoblèm cheri. Antouka, Jacob, fò w vin ak timoun yo tou wi lè w vin la. Bon, onètman ou konnen kondisyon peyi a mwen li, m pran risk la. Men, peyi pa bon. Lè w chaje moun pou w ap defann se yon lòt bagay. Men m panse ke bagay yo gen pou amelyore. N ap mennen yo, n ap mennen yo, fò fanmi an reyini. Distans lan pa bon. Distans lan pa bon. Dayè, imajine w pou depi m kite timoun yo la, menm vin timoun yo fin demwazèl jèn jan la nan men m. Ah, ou sezi. Ebyen, e sa m ap di w la, nou pa janm konnen, nou pa konn desten nou, nou pa konn kilè n ap prale. Nou pa konnen. Si demen se nou ta tonbe nou mouri, yo menm, pitit ou y ap pitit mwen yo, lè yo kwaze nan lari a. Y ap flannen lòt. Yo demwazèl la. Se pa jwèt non. Antouka freo, m byen kontan wè w la. An jwèt mwen la, madanm nan pa rantre menm. Ou pa ka di w pa anyen di. Bon, ou konnen. Men lesansyèl, respè a lakay la nou bay li. Nou bay respè a. Nou bay respè a. E dayè, bon, jan m wè w avè mesye a la, m wè se bon bagay nèt. Humm, freo, ou pale anpil wi. Ay, cheri. Ah, e sa m konnen. Enben, antouka, m. m pral deplase m al konn si freo wi. Men pa gen pwoblèm cheri. Bon, mezanmi, nyès mwen, neve m, bèlsè m te kontan wè nou anpil wi. Mwen menm tou freo. Pwomèt nou sa m ap pase pi dri. Ebyen pa gen pwoblèm m ap tann ou. Dakò? Ok cheri, dakò? Ton! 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 Ok cheri. Pa bliye ton. Pa enkyete w. Se gason. M ap panse pou ou men ou konnen respè a. Sista m, m kontan wè w. Ni mwen menm tou frè m. Dakò. Ok. Ok cheri. Ok tonton. Alright. Tonton. Ok. Poze, poze, poze. Ok. Nèg, e, bon nouvo djòb la menm. Kapab di w fanmi ap take off la. Ah monchè, enben e sa li ye wi. Oh, chwa men fò n chèche menn. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ah opòtinite a e nou pou chèche l. Bon ou konnen, nou menm konpetans nou, nou pa jwe a sa. E lè nou parèt, nou bay sa n ap bay la epi n ap monte menn. Ebyen sa li ye wi. Antouka jan m di w la, m ap vini pi dri kounye a. Epi, antouka m ap rele w pou nou fin pale. Monchè, sa fè m plezi e panse a sa, fòk nou reyini timoun yo, fòk nou fè yo wè. Pou fin pale. Bon bagay mon frè. Respè. Ok bon bon. Alright. Rodney Beats. Only ti bway la menm. Still, yeah man. Se byen nou byen. Oh! Ti mesye! Oh Lord! Gade yon fwili! Wi, pa gògè, wi pa lagè. Yo, w ap pase l depi maten la. Se pa 7 è di swa, papa. Se pa 7 è m ap pase. Ni nou menm, e chire m ap chire djòlè la tou. Menm nan vèy de nwi m pa ale. Yo, men madanm mwen menm. Fòk m te nan priyè nan montay la. Pa non, pa bon mwen. Men madanm konsèy de fanmi w ap fè. W ap byen pale w pa. Ah! E wi, sa byen mesye. Wi, wi, sa byen. Gade, gade, ou p ap ka fè anpil tan la menm. Wè, nou chaken a son kina, so ou p ap ka fè anpil tan la menm. Se mwen pou fè l men. Talè men. Byè pa pral de nou. Byè pa pral de men. Madanm ki pa de. Li pa fout baw byè wi nèg. Se madanm ki pa de men byè. Ok gade mwen tou kenbe boutèy la nan menw al bwèl deyò wè sa mwen wap deranje nou la men. Ti mesye, nou gen veyikil nan man nou. Nou jè ka gon fanm nan. Sa m sot wè lòt bò pon la m pa ka ba li. Oh. Men kote map pase, m anba pwogram, nèg y ap jije mò. Lòt bò pon wè la. Sa fè. Y ap jije mò lòt bò pon wè la. M avèk kondane li tou. Yo, ok, ok. Yo, gade, bwè pa pale, bwè pa pale. Yo, bwè pa pale, man. M di le san de Jezi. Shit. Epi m pa, m fè, m. Yo, bwè pa pale, man. Ou pa kapab, man. M pa ka bwè. Ou pa ka bwè, monchè. Sou 7 mi, yo di m pa ka bwè. Sou 7, epi ok, man. Epi ou pa kapab ankò, man. Yo, ok, m ap pale, frè m, yo. Lè m fini n ap pale. Ou k anba gwòg ou, monchè. Nou mèt pale. Ou m sou, an sou m sou. Nou mèt pale. Yo, n ap rantre a 4 è di maten. Bebe, Yeah. Jan w renmen an, ou kwè m ap ka rete pou 4 è? Kòman sa w ap ka rete pou 4 è? Kòman sa santi m ay? Ou ay, se klè. Ok, w ap al benyen cheri, ou fè yon ti dòmi, kan minwi ou mete devan. Ankò bebe? Ah, enkyete w cheri. Ou konn sa ki enpòtan? Ou konn sa ki enpòtan? Kalkil an nou. M gen zanj mwen. Xavier gen LP. Mwen. Li gen kisa? Lè de joli la men. Se klè monchè. Yo, gade patnè, gon fason pou kite tab la men. Fin pran swa pran. Ok, ou mèt pran boutèy la. Mwen depi maten mesye, djo pat gen nan bouch mwen. Epi w ap chifle kleren. Èske nou chonje sa Jezi te fè alòs Kana? Li te fè dlo tounen di? Diven, ok. Men ok. Depi maten, depi maten ou di m se dlo pat ki nan bouch ou. Epi w ap chifle kleren. L'homme qui boira, qui buvra, qui soura, c'est lui qui guérira. Ah, tafya k ap pale. Gras a Jezi, yo pa ka vin diven. Men, sa m wè pou nou. Bon, kote nèg w la? Nèg w la. Dave. Dave? Sa m wè pou Dave, m pa ka pale. Kote m wè Dave ay jump la? Ak yon ti dam ki rele Natou. Mwen pa vin pale koze moun. M vle pale tèt klè la. Manman Natou se yon bon moun. Men, M pa konn si pa malfektè paske m pa janm wè gen mari nan kay. M pa janm wè gen mari. Yo, m pa konn si pa malfektè. Enjoy nou non, men. Nou wè misye pa ka bwè, l ap pale koze kredi, monchè. Nou pa nan travay. Nan pòch ou n achte yo menm. Nan pòch ou n achte yo. Nou p ap leve lou, nou p ap leve fay. De fanm epi n ap bwè. Aswè a lè n al boule pwogram nan, misye ap pral di se vòlè nou vòlè lajan menn. M pa di nou nan gang. Non men jan w ap pale la patnè m. Sa m wè la, wè kòb a sa. Wè mwen kòb a sa ta ban m 2 kote diri, 2 ti grenn magi bè, 2 ti grenn magi tomat. M te ka achte 2 ti pake chabon, yon aransò, m gen manje pou 2 jou. Mwen menm m t ap achte sa. E ok, sa w bwè depi maten an ak ki w achte yo? Ban m gon bagay ankò. Depi nèg sa yo bwè kleren yo landjèz. Nèg sa yo sou. Depi nèg sa yo bwè kleren yo landjèz. Mwen sou. Ou vle di m pa ka kanpe? Misye sou. Mwen sou. Ou pa ka kanpe monchè. Misye sou. Bon, yo, chita men. Chita monchè, chita men. Pa nan pale man. Sitou misye sou. Chita men. Ah, misye pa ka bwè. Misye. Yo, yo, pa fè m sa monchè. Pa fè m sa monchè. Vini monchè. Misye sou. Misye sou. Pa misye la men. Nou fè gran street ansanm. M ap rele w men, m ap rele w, m ap rele w talè. Pa gen pwoblèm bro. Yo, Ni men. Yo. Yo, m tèlman ap chache w, m ale devan, moun yo di m deyò w ye. Monchè, nou poze men. Yo, banm fon ti chita men. Chita non. Yo, on ti mizik m ap koute la men. Ah, yo, m pase mennen sèl nan gran pantalon m mache nen. M konnen w, m konnen w. Depi w wè sa gon aksyon kanmenm. Ah, ou konn pa yo, monchè. Yo, sa k jere menm? Monchè, men sa w konnen k pase la. M pral ba w. Ou sonje demwazèl m t ap pale w de li a, sèvant lan? Yeah, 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 yeah. Baz, sèvant sa prèske fè m konvèti tout bon, men. Men zen! Avan yè, manzè mennen m nan yon priyè y ap fè. Lè l vini, l prezante m bay moun yo kòm nouvo konvèti. Moun yo ban m fè priyè final, men. M voye kaka. Yo! Gade, men! Wè, wè mwen menm, m rankontre fanm deja, wè sa m di w la, ki pèsiste pou m rantre legliz al konvèti, pou m koupe cheve, tout bagay, men. Sa di, wè sa m di w la, gon prensip, wè sa m di w la pou w aplike. Pa kouri jere bagay sa non menn. Mwen pa ret legliz la menn. Dèk m bezwen bay fanm lan menn pou m bay sa vag wi menn. Ok. Men jan m wè manzè kanpe la, non sèlman l ap fè ridikil, epi konprann li ka ban m levanjil la, mwen pa vle m lage yon vèsè nan lestomak mwen. Bagay la ki pi dwòl la w pa konnen l. Sa l ye? M swete yon jou, yon jou dimanch pou kwaze m. Kòl nan kou menn. Yo, ou funny menn. Ou funny. Sa m fè menn? Bon, m bezwen bagay la menn. Wi, m dakò. Bon, tande, gon prensip pou aplike m di w. Yo, monchè, e, ou konnen kòman bagay yo ye menn. Yo, anndan legliz patnè m, gon imaj, wè sa m di w la, ke w pa ka vann. Ou wè sa m di w? Ou gon imaj ke ou pa ka vann. Alò la, rantre legliz pou yon fanm apre yon ti kras tan, ou avè l nou separe, epi sa w tande a, e tout moun te konnen w ta pral legliz, se pa t pou Bondye vrèman, se pou fanm. Monchè, li te mèt jere, imaj pa imaj, sa m vin fè a li m ap fè. Se vakabon! M pa vin pou rete menn. Yo menn, epi tou, bagay la, m swete w manzè. Manzè pa toutafè bèl pase sa tou non. Men, ou konnen m pa renmen fanm enpoze sou mwen. Depi w ap enpoze w sou mwen. Yeah, ou tou pran pozisyon w. Ah, monchè. Monchè, youn nan ti bagay gen lakay li ki enpe nòmal, pou chante l konn chante. Ou wè si fanm sa ap chante devan w, w ap dòmi. M pa konn si sa k vle kenbe m nan men. Sa vle di pou sèl sa yo, ou oblije al kraze moral ti pitit la menn. Manzè enpoze l tou menn. Men ou konnen li ka kite legliz pou ou menn. Monchè, m pa vle l pa kite legliz la, li pa bezwen rive jiske la. E sa k fè m bezwen fè sa rapid, rapid. Ebyen ok. M bay sa va. Monchè, e otomatikman, se, m pa ankouraje w fè sa menn. Se kite yon lòt frè anndan legliz la, pran l, wè sa m di w la, pou mennen yon vi sosyal. Aprè sa, e diferans lan, e l a pral pale lòt nèg ki deyò yo mal, wè sa m la, e tankou nèg lari tankou m. Si m ta ofri l, wè sa m di w la, so, e pou n ta fè yon ti soti oubyen fè yon ti pale tou piti, l ap gentan wè tout nèg lari yo, wè sa m di w la, se menm menn. Genlè m ale legliz, fanm mennen m legliz, men genlè yo pran levanjil la mwen. Yow, non, m gon prensip m aplike, menn. Monchè, ban m di w yon bagay, wè si manzè ta pran yon nèg legliz, li t ap pran deja. Mwen sèl sa, bon, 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 m pral di w yon bagay, kòm l ap fè yon lè la, gon nèg m pral kote l. Ok. M pral touye w. pastè a mande pou m batize. Men zen! Bagay la magomen! Yo, n ap ale gade, m ap tcheke w, m ap tcheke w. Alèz, alèz. Natou! Natou! Wey! Oh, kote w ye la, manman? Oh, pitit! M pase lakay ou, manman w di se la w ye. Wi, m t ap fè de twa ti bagay anba. E vre, w ap travay jaden? Wi, pitit. Kòman w ye la, pitit? M ap chita, pitit, on bagay m pase vin di w la. M p ap rete. Ann ale non, kisa ye la, pitit? Pitit! On kote, pitit, m al bwè ak yon, m t al bwè ak yon jenòm. Lè m rive kote sa, pitit, on jenn gason ki rele Xavier, li tèlman ap pale de ou, li wè w kanpe on kote avèk on ti nèg, tankou se djonpe w djonpe ansanm ak ti nèg la wi, Natou. Oh, kòman djonpe a? Telefòn m ye, on bout chajè m ye. Mwen menm, pitit, m pa konnen. Sa tèlman landjèz, ti nèg sa tèlman landjèz, m pa konnen. Genlè tou, ou konnen se bwè nou t ap bwè, li parèt tou sou, genlè li te dè kleren toujou. Li tèlman vivan ankò, li pran kleren mesye yo ki te sou tab la, li vire ale avè yo. Mesye yo oblije kite l paske genlè se pou dlo kleren yo, pitit. L ap pale, l ap vin nonmen non konsa, o wi, jan ti gason an ye a, fanmi gen lajan, fanmi p ap janm rete ansanm avè w. Epi, on frè legliz Xavier ye ankò. Pitit, nan tout aktivite legliz, wi. On moun konèt, wi. Hey, tèt chaje, pitit. Mwen, m p ap okipe. M renmen moun nan, m renmen li nèt. M p ap okipe kenn. Ebyen, oke, sè m. M al lave jodi samdi. Ebyen, ale nou al fin regle zafè nou. Oke, sista. Ebyen, dakò, cheri. Dakò, boo.